Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè w ap gade videyo a, se zanmi pa w ki antre lakay ou, Cassandre Honoré. Jodi a nou pote yon fòmasyon pou ou sou yon maladi ki rele òjele. Maladi sa, li atake zye w spesyalman. Nou pral pale w premyèman de sentom maladi a e ki sa ki koz maladi a e solisyon kapab jwenn avèk maladi a pou byen di w gerizon total de maladi sa. Premyèman, ki siy maladi sa? Siy maladi sa, se lè ou santi zye w ap fè w mal, ou gen yon doulè nan zye w, ou gen yon doulè, ou pa ka konn sa k ba w doulè a, pafwa w ap manyen, w ap gade, w ap gade si sa pa blese w blese, w ap gade w pa janm ka wè anyen. Epi nan demen, lè w leve, ou santi zye a yon ti jan lou, epi gen yon bagay wouj, yon ti bouton wouj ki leve nan, li kòmanse nan pati plim zye a e l rive nan po zye a. Li vin yon ti boul wouj ki kòmanse nan plim zye a e ki fini nan kò zye a. Lè sa, ou gen yon òjele. Depi w santi l kòmanse nan plim zye a e l atake po zye a, pafwa l ka leve anwo zye a e pafwa tou li konn anba zye a. Men kisa ou kapab, men kisa ki koz maladi sa? Sa k koz maladi sa, se lè ou sèvi avèk makiyaj avèk plizyè moun. Ou itilize plimo plizyè moun itilize, ou itilize sa medam yo konn pase nan vizaj yo, mekòp, bagay sa yo, ou itilize ak plizyè moun, sa ka koz ou gen maladi sa, paske ke ou pa konn kò moun nan w ap sèvi avè l la, l ka pran bakteri sa nan kò moun nan, li pote l ba ou. Yon lòt bagay ankò ki kapab fè w gen maladi sa, se lè men w pa pwòp. Sitou nou renmen fwote zye nou, men nou pa pwòp epi menm men sa li pran viris lan, li pote ban nou nan zye a. Sa ka koz ou genyen maladi sa. Men, kisa w kapab fè pou soulaje w totalman de maladi sa? Maladi se pa yon bagay ki grav, li pa grav ditou, ditou, ditou. Lè w wè w konsa, li pa grav ditou, ditou, ditou. Sa w ap fè, premyèman, w ap pran yon dlo bouyi, w ap kite dlo a bouyi yon 5 minit. Apre sa, w ap retire dlo a, epi w ap kite l tyèd, mezi ke w ka sipòte. Epi w ap pran yon twal, yon twal ki trè pwòp, yon twal ki pwòp, epi w pran l, ou tape l nan dlo an, epi ou mete li sou zye a, ou fè sa. Ou kapab fè sa 3 fwa pa jou, ou ka fè l 4 fwa pa jou, leswa avan w al dòmi, ou kapab pran yon ti lwil maskreti, ou pran yon lwil maskreti epi w pase l nan espas ou santi ti boul la, ou pase l sou li, pase l nan tout kote ou santi l la. Si se anba zye w, pase l anba zye a, si se anlè zye w, pase l sou zye a. Epi ou dòmi. Epi nan demen maten, w ap leve, w ap pran sa. Sa se li menm, li se yon vitamin E, m panse tout moun kapab wè l. Li se yon vitamin E, li trè enpòtan. Chak maten, w ap achte 20 sa. W ap achte 20 sa, w ap pran youn chak jou. Men li, vitamin E, mwen swete tout moun byen wè l. Yon vitamin E 400, men kòman li prezante. Men kòman li prezante. Men ni, w ap pran youn nan konprime sa chak maten. Depi w leve, w ap pran youn nan konprime sa. Sa, lè w fin pran konprime sa, depi sou premye jou w pran l lan, ou pran l nan maten, lè w fin pran aprè kèlke tan, w ap santi zye a ap fè dlo. L ap fè dlo, l ap fè anpil dlo, w ap siye l. L ap fè dlo, w ap siye l, l ap fè dlo, w ap siye l. Epi w ap santi kote ki te anfle a kòmanse dezanfle depi sou premye jou a. E w ap menm santi doulè w te santi a, ou p ap santi l menm jan ankò ditou ditou. W ap santi w amelyore nan demen, w ap santi w amelyore. Sou twazyèm jou a, ou sipoze pa santi okenn doulè ankò. W ap santi ti boul la ki toujou la, ki poko fin dezanfle, men ou p ap janm santi doulè sa ankò nan pati sa. L ap dezanfle piti a piti. Chak maten, w ap pran yon vitamin E, meni, montre nou li ankò, w ap pran yon vitamin E 400, epi chak maten pran li pou kapab ede w, pou l kapab ede w, l ap ede w, pran l, l ap ede w. Fè sa m di nou fè a, pase dlo tyèd la, Pran dlo a, mete li nan yon twal mezi w ka sipòte, tape zye avè l pandan 20 minit, epi fè sa fè 3 oubyen 4 fwa pa jou, ou fè sa epi m pap ba w manti, avan semèn nan fini, ou pap santi okenn doulè, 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 epi tout bagay ap oke. Nou di se tout enfòmasyon sa nou te pote pou jodi a, se zanmi pa w, si w fèk ap gade videyo sa, se zanmi pa w Cassandre Honoré ki te antre lakay ou avèk yon nouvo videyo pou nou ki te pale de yon maladi ki rele òjelè. Nou bay tout sa ki enpòtan nan videyo a. E nou di moun ki poko abone avèk chanèl la, abone avèk chanèl la, pataje videyo a, bay zanmi nou, fanmi nou, pwòch nou, tout moun nèt endistenkteman pou yo gade videyo a pou nou kapab grandi. N ap di nou tout mèsi pou pasyans nou. Si w poko konn, si w pa konn kòman pou abone, w ap, lè w gade videyo a anba sou lamen dwat, w ap wè yon ti klòch ki make abone, w avèk, w ap peze l epi w ap abone. Si w bezwen jwenn tout videyo yo, w ap klike, w ap fon ti kite mo sou ti klòch la, w ap wè sou pèsonalize, w ap retire l, w ap mete sou tout. Lè sa w ap ka jwenn tout videyo yo. Nou di nou tout mèsi, mèsi, babay, a la pwochèn.